Mezanmi, bagay la trè grav lè n ap di w jisteman Ayiti pa merite sa. Ayiti pa merite sanwont sa yo. Evidaman, nou pral pale de sa epi san konte, ebyen wi, e n ap salye peyi Ajantin, medam, mesye. Peyi Ajantin bò kote pa yo ki leve an granmoun, kote ke jisteman yo pran lari, y ap revandike, yo kont tout fòm de okipasyon an Ayiti, yo kont tout fòs etranje an Ayiti. Bravo peyi Ajantin. Evidaman, nou pral pran plis detay, gen aktyalite, ou sou chanèl Moun Afè Bon TV, men avan sa, ban nou salye Salomon, epi nou pral pale egalman a Pradel, pwobableman, la nou l ap rejwenn nou. Salomon, n ap salye w frè pa m. Bonjou Jimmy, n ap salye tout entènot yo, n ap salye tout Ayisyen k ap viv atravè mond lan, men n ap swete yo bon wikenn, bon vandredi a tout le monde. Men la ankò Jimmy, nou kapab di se nou nan batay, nou nan goumen e si gen anpil koze gen pou pale, men enpe pli ta nou pral bay anpil, anpil enfòmasyon Jimmy. Vwala, e a chak fwa nou moute e pou nou fè emisyon sa, gen moun ki ap espere pou nou ta di yo ke Ariel Henry fè yon kriz kadyak, gen k ap swete pou nou ta di yo ke Ariel Henry demisyone, epi gen lòt ki ap swete pou nou ta di yo egalman ke Ariel Henry pran direksyon penitansye nasyonal. Men se poko le ka, se poko le ka, epi ou menm ki ap vide dlo, vide dlo, ou menm ki ap priye, priye, paske kanmenm, li gen pou l tonbe, medam, mesye. Ke makak sa gen pou l tonbe kanmenm. Ann avanse, frè pa m. Enben, nou kapab di sa la, Jimmy, anpil koze, anpil pale, anpil nan larepiblik. Enben, anviwon sou 10 senatè, gen anviwon 4 senatè. Sa vle di, te gen 29, te gen 30, e depi byen bonè, Lèzetazini te pase pran youn, l al avè l, an palan de Guy Philippe. An palan de Guy Philippe. Men kounye a te rete 29. Nan 29 la, nou kapab di, Jimmy, nan 29 la, se te tèt chaje. Se te wololoy pa rapò avèk, nou kapab di, ansanm de senatè ki te anba. W ap konprann, te gen 30. Nan 30 lan, te gen youn, Etazini t al avè l. An palan de Guy Philippe. Byen bonè, Etazini te vin pran l la. Sa ankò ki pa t fezab e pa t dwe fèt. La ankò, Etazini vin la, li pran Guy Philippe. Men te vin genyen anviwon 29 senatè. Nan 29 senatè ki te rete yo, nou konnen depatman Lwès la te gen 3. Te genyen, an palan de Jean Renel Senatus, te genyen Don Kato e gen Patrice Dumont. Men kounye a la, lè w ap gade nan Pòtoprens lan, Jimmy, Jean Renel Senatus, youn nan pwoblèm anpil moun genyen ansanm avè l, se youn nan moun yo kritike anpil anpil, ki te gen yon lekòl, men malerezman genyen de pwofesè ki te nan lekòl li, li pa t menm ka peye. Jean Renel Senatus ki te gen de relasyon avèk, nou kapab di, ekip Martelly a, ki arive komisè gouvènman, li menm lè te komisè gouvènman pale de zokiki, li te gen yon politik de pwa e mezi, kote gen anpil nèg ki te gen kòb ap fè 2 pou 15, sa vle di, olye yo pran yon moun 30 an, 35 an, yo di ban m 2 pou 15 oubyen 2 pou 16, oubyen 2 timoun, epi jèn arestasyon pran yo. Men, la ankò, kounye a, anpil kesyon ap poze, kiyès ki ap senatè sa yo? Men kounye a, fò n ta gade, men 4 senatè sa yo, kiyès ki rete anndan paleman an? E nan ki depatman yo sòti tou, Jimmy? Pa egzanp, nou konnen e depatman Lwès la, gen Patrice Dumont ki rete. Nan depatman Sidès, nou konnen gen Joseph Lambert ki rete. Depatman Sant lan, nou konnen gen Rony Celestin ki rete. Sa vle di, ou wè, gen anpil pale, anpil ap fèt konsènan, nou konnen depatman Nòdwès la, genyen senatè Augustin ki rete. Men, la, nou konnen Artibonit gen Gracia Delva ki rete. Kounye a men la, Jimmy, nou konnen Gracia Delva, e pa bliye Gracia Delva, li gon paspò diplomatik, se youn nan moun ki pa t ka vwayaje, e avan sa tou. Avan sa tou, Gracia Delva se youn nan moun ki pa t ka vwayaje. Men, jodi a, kesyon koupe viza, li pa anyen. Paske viza se yon koutwazi li ye. Yo gen dwa ba w viza, men konsa tou yo gen dwa pa ba w li. Men se pa la pwoblèm nan. Se pa nan ban m viza, pa ban m viza, men se paske nèg sa yo komèt dè enfraksyon. Nèg sa yo komèt dè enfraksyon, nèg sa yo se dè moun yo koupe viza yo, paske yo nan demele avèk kesyon koripsyon, yo nan demele avèk kesyon gang, yo nan demele nan kesyon vòl, nan kesyon dwòg toujou. La, ou vin konprann, lè ou koupe viza on nèg an Ayiti, se pa parapò avèk kesyon, e se pa parapò avèk kesyon, nou kapab di, e Jimmy, e nou kapab di, e se paske, e Lèzetazini pa vle bay. Non, se pa sa menm menm menm. Li diferan. Men kounye a, gen anpil kesyon k ap poze, gen moun m konnen ki nan depatman Sid, yo toujou ta renmen konn kiyès ki rete. Kounye a, 10 senatè k rete yo, ou kapab di kiyès yo ye e ki travay ke yo ap fè. Genyen Patrice Dumont, depatman Lwès, Gracia Delva, ki depatman Latibonit, Rony Celestin, depatman Sant, gen Jean Rigaud Belizaire, e nou konnen Jean Rigaud Belizaire, se youn nan moun ki sòti nan depatman e Grandans lan. E Jean Rigaud Belizaire sòti nan depatman Grandans, men anpil moun konnen Jean Rigaud Belizaire. La, men la, anpil moun ap poze kesyon. Genyen Jean Rigaud Belizaire, depatman Grandans, kounye a, anpil moun ap poze kesyon, kisa nèg sa yo fè? Gen Denis Cadeau, nou konnen depatman Nip, Denis Cadeau sòti nan depatman Nip lan, e men moun ap poze kesyon, ki relasyon Denis Cadeau gen? Gen Wani Pierre, depatman Nòdès, Ketler Augustin, e nou kapab di depatman Nòdwès, Pierre François Sildor, depatman e Sid la. Sa vle di se 10 senatè sa yo ki rete. Kounye a, ann al gade nan 10 senatè sa yo ki ap koupe viza yo. Kiyès ladan yo nou konnen viza yo kapab koupe? Gracia Delva te genyen yon demele parapò lèske l te nan Zenglen, nou konn sa k te pase, yo depòte li. Men Gracia Delva pa t ka pati, e paspò diplomatik li te konn ap itilize. La anpil kesyon ap poze, èske non Gracia Delva li pa ta figire pami lis non moun sa yo? Kesyon k ap poze e parapò avèk sa. Men, dezyèm lòt kesyon k ap poze ankò Jimmy, aprè Gracia Delva, nou konnen prezidan Sena, Joseph Lambert, menm lè l gen 25 an ap travay pou entènasyonal la, men sa pa anpeche Joseph Lambert nou konnen se youn nan moun ki te gen ti bouch louvri avèk peyi Etazini, e se sa fè peyi Etazini yo pa janm vle kite Joseph Lambert arive e nan tèt peyi a kòm prezidan. Menm lè nou kapab di an tèm de lejitimite, Joseph Lambert se youn nan moun ki gen lejitimite, lè m di lejitimite a pa rapò avèk tyè Sena ki la, men li pa gen yon lejitim popilè, men pa rapò a yon lejitim legal. Kounye a, twazyèm moun nou te kapab di nan lis la, Genyen Rony Celestin, èske Rony Celestin pa ta youn nan moun jodi a n ap kesyone pa rapò avèk anpil tole k ap fèt pou li? Nou pa di ladan non. N ap pran moun jodi a pa rapò avèk e klamè piblik ki ap pale. E nou pa ka konfime l wi ou non. Men, lòt non moun nou konnen, n ap mete lòt de non moun, jodi a genyen Ralph Pétion, ki se depatman Sant, ki se ansyen polisye, men jodi a gen anpil kesyon k ap poze. Gen Ketler Augustin tou wi, depatman Nòdwès, pa rapò avèk machin li, yo ta di ki te enplike nan kesyon kidnapin. E genyen, nou kapab di, e apati non moun sa yo, jodi a gen anpil kesyon k ap poze. Èske se Gracia Delva? Èske se Rony Celestin? Èske se Jean Marie Ralph Fetzer? Èske se Joseph Lambert? Èske se Ketler Augustin? Èske se Pierre François Sildor? Èske se Jean Rigaud Belizaire? Èske kiyès ladan yo? Gen 10 nan 10 senatè yo, gen 4, di m, gen 4 ladan yo ke yo koupe viza. Men koupe viza, m ap di nou sa ankò, se pa koupe viza, se pa paske nèg yo se Etazini gon pwoblèm, li koupe viza, non. Koupe viza vini an fonksyon de enfraksyon. ke nèg yo poze pa rapò yo nan dosye louch, yo nan dosye wong, ebyen kòm Etazini fin itilize yo, manda nèg yo fini apati de mwa novanm nan la, paske janvye a la, se pa gen anyen yo pa fè anndan, paske yo pa janm al nan palman, la y ap tou voye yo ale Etazini, jounen jodi a la yo pa bezwen yo. Gen 4 senatè pami lòt loke la deja ki ap bay pwoblèm, sa di se yon palman, se yon repè de gang, repè de dilè dwòg.